Kisa w regrèt nan palman an antank ansyen senatè? Ah, yo anpil. E m pa regrèt dèske m te vin senatè nan moman an non. Paske m senatè, pou mwen menm nan move epòk wi, men m pa regrèt sa. Paske m fè yon eksperyans, mwen fini pa konprann majorite ayisyen. Kit li se moun Nòdwès, Pòdepè, kit li se moun Grandans oubyen nenpòt ki lòt depatman, pa gen anyen diferan. Nou tout se menm. Menm bagay. Menm konpòteman, menm stil, menm jalouzi, menm sistèm egoyis lan, menm pwoblèm. Kòmsi m fè yon eksperyans. Petèt, si m pa t nan lejislati sa a, m te ka pi bon. Paske m te ka fè egzakteman sa m te swete fè pou lasosyete. Petèt, lè m pale, lè m mande pou ede n fè sa nan enterè sosyete a, petèt sa te ka rive. Se sa m panse wi. Ki fè m ka di lejèman regrèt dèske m te fè pati ekip sa a pa rapò a konpòteman yo vizavi sosyete a. Men w pa krenn ke kolèg ou yo, ansyen kolèg ou yo, repwoche w ke w pa t solidè avèk yo nan konba ke y ap mennen? Men, pou m solidè avèk yon kòlèg nan yon konba w ap mennen, fòk se yon konba ki jis, e fòk konba sa a, mwen wè enterè peyi a, enterè sosyete, enterè moun ki te fè sakrifis pou nou. Lè eleksyon, Wendel, gon bagay ki trè enpòtan. Ou wè lè eleksyon, ou gon bann patizan ki deside pou yo mache avè w. E ou wè moun sa yo, yo fè enmi. Genyen k mouri, genyen k nan prizon. Gen anpil ki viktim pou ou. Pou w ka vin depite, pou w vin senatè, pou w vin prezidan e otre. Lè w fin pran pòs sa, se zafè pa w pou w vin regle oubyen se zafè peyi a? Nou ka regle tou de ansanm wi. Ni pa m ni pa peyi a. Men si w vin regle afè w sèlman. Mwen menm m pa t vin regle zafè pa m sèlman. Mwen vin regle zafè peyi a avan, epi pa m. M oblije pa ka solidè avèk on nèg ki vin regle zafè peyi l, ki abandone moun ki te fè sakrifis pou yo te vin la a. E se nan kondisyon sa a w ap wè m pa janm solidè ak nèg yo, paske wout yo t ap pran an, se pa wout popilasyon. Ou menm, manda w te koupe tou? Wi, efektivman, paske mwen t al nan eleksyon an 2015, e eleksyon pa m nan fini an 2016, e ke m prete sèman an 2017, e m ta sipoze fè manda m, paske m te gen yon manda 6 an. Men, etan done ke prezidan an te estime ke li rive fè 6 an an, m pa konn pou rezon, pou ki rezon non, oke, manda a entèwonpi. Kounye a, m sanse fè 3 zan mwen menm, paske mwen te pèdi 1 an nan epòk Jean Renel Senatus ak senatè Youri te pase a. Malgre m te fè 72 mil vwa sou 97 mil votan, yo pa kite m pase. Mwen rete, mwen vin prete sèman jis an 2017, kidonk mwen pèdi 3 zan. Pèdi 3 zan m nan, èske l fè m mal ou non? Èske w konsidere sa kòm yon enjistis ke prezidan an fè w? Monchè, m ap di w klè, m p ap vin dedwane pèsonn. Lalwa rete lalwa. Men pa bliye se moun ki chèf yo ki pou fè aplike lalwa. Paske lalwa pa aplike pou kont li. Se otorite yo ki pou fè aplike l. M ap klè avè w. Ou wè nan kontèks dezyèm tyè Sena a ale a, si m te nan plas prezidan m ap redi l menm jan an, m t ap fè plis. Sètadi? Antanke garan bòn mach enstitisyon piblik yo, antanke garan lòd piblik, m t ap fè plis. Paske nan nivo Sena a te desann la, se premye fwa sa rive. Pou mwen menm, depi m egziste, wi, premye fwa sa rive nan peyi isi, nan nivo Sena a te desann la. W ap pale de batay, kraze. Oh, kraze biwo. Ti rasta. Wouch. Epi gon menase menm senatè an pòs, lòt senatè vini avèk pil moun vin menase yo. Ou wè kòman se de jistès yon seri de senatè sove anba a. Kilès ki lakoz? Pwòp senatè kanmarad nou. Pandansetan. Men ankò gen youn ou pa di wi. Yon bagay ou pa di. Matyè la. Ou fè istorik ou pa di li menm. Ou vle di matyè ki met anndan an? Wi, al chèche li. Enben se pwoblèm nan sa ye. Mete l nan machin nan vin avèk li. Kòmsi mwen menm m te vin twouve m nan yon sitiyasyon tèlman difisil. Kote ke lè w soti nan lari, nenpòt ki moun ki wè w di e senatè w ye, epi kòmsi yo gade w yon jan. Kòmsi nou vin tounen ranblè, nou fatra. Kòmsi pèsonn moun pa ban nou enpòtans, depi w di senatè, epi yo sa di bann vòlè, an bann vòlè sa yo, an bann vòlè, nèg matyè, nèg poupou yo. Kòmsi tout moun nèt vin ridikilize nou. Kidonk ou jwenn se ti rasta k prezidan sena a. E se pwòp senatè kamarad nou ki vini avè yo, ki kraze biwo yo, ki kraze vit pou mete ti rasta prezidan sena a. Kidonk la m vin santi m pa t gen, kòmsi m pa santi m kapab pou ke m te ret la a. E ke w a wè nan tout apwòch mwen, m te mande aske pou ke sena a te fèmen. Paske prezidan antanke chèf leta, li te ka fèmen l. Alò, moun sa jodi an ki dakò avèk prezidan an, sou desizyon li te fè pou konstate kadisite palman, se menm moun sa yo di m ke ki gen dè emisyon ke l fè dans le centre epi ki ap fann prezidan Jovenel Moïse an 4. Se pa le ka? E èske se vre? E mwen menm, m gon tanperaman. Yon moun ka toujou konprann mwen mal si ke mwen di yon bagay ou pa dakò. E de nati, m ap toujou di w bagay la, kit ou dakò ou pa, yon fwa se pou byen w, oubyen pou byen peyi a, m ap di w li. Se konsa m fonksyone. Mwen ak prezidan an, nou pa dakò tout tan sou tout bagay. Nou konn nan reyinyon lakay li, nou konn gen ti pwoblèm nou, m konn leve m ale. Pase gen bagay ki pa mache. Pase prezidan se prezidan li ye, fò m respekte l. M lakay li, si gon bagay m ap diskite avè l, m wè l on ti jan pa twò kontan, se pou m cool pase m lakay li. Si m nan palè, nou ka fè ti diskisyon nou, paske se lakay nou tou de. Men lè w lakay prive prezidan an, fò w on ti jan pi cool. Epi m cool. Epi lelandemen, nou rankontre ankò san pwoblèm. Paske se patnè m, se kolòn mwen, san pwoblèm. Men sepandan, lè w se reprezantan yon chèf nan yon zòn, tout moun ki nan zòn nan ap gade w. Tout sa prezidan an fè ki bon, y ap di se ou menm ki fè l fè l. Men depi tou pa gen gran choz ki fèt, w ap responsab. Paske se ou menm ki pi pre prezidan an, yo toujou panse ou ka fè prezidan fè tout bagay. Pa di m, pa di m prezidan pa fè anyen pou ou. Anfèt, pa pou ou, pou le centre. Mwen menm, fò m di w laverite, e petèt n ap vin antre nan detay yo talè, mwen konnen byen pa gen gran choz ki ka fèt. Paske peyi a an difikilte, kontrent de tout sòt, mwen konnen ke gen tout bagay, tout bagay pa ka fèt vre ansanm. Pa bliye, nou gen 10 depatman, nou gen yon bidjè ki restren, nou gen yon kriz politik k ap fini avè n, kidonk nou gen dwa kòmanse n pa fini, nou gen dwa poko ka kòmanse, m konprann sa k gen kòm pwoblèm. Men fò m bay prezidan ti chalè pa l, paske mwen menm m pran chalè yo mwen menm, sa vle di si m pran l fò m pote l bay prezidan. Ou konprann? Kidonk, men pa gen anyen de pwoblèm kòmsi Willo Joseph pa bò kot prezidan an, oubyen, non, pa gen bagay konsa pyès. Donk ou pa dan lopozisyon a prezidan an? Ban m di w, menm si yon moun mechan, li p ap fè pitit li pou l kite lougawou manje l. Li ka kale timoun nan si l ap fè dezòd, oke, men se pitit li, li p ap kite lougawou manje l. Lòske w di dan radyo bare prezidan, kisa w te vle di pa la? A non, prezidan te nan Nòdès. Epi lè l tounen, mwen di moun yo, prezidan nan Nòdès, lè l pase Mibalè, kanpe l. M di pou n kanpe lari a, pou nou kanpe prezidan an. Pou nou di prezidan an, paske prezidan pa janm met pye Mibalè depi aprè eleksyon fini. Moun y ap plenyen avè m. Oubyen èske se paske w pa envite li? M pa bezwen envite prezidan, prezidan konnen se lakay li. Oke? Men lè tout moun ap di w prezidan pa janm met pye Mibalè, li pa janm pale de Mibalè, kòmsi yo atribye sa k pa vini prezidan avèk lòt moun ki anfas se Mibalè, non. On endividi ka toujou anfas. Ap toujou gen opozisyon, ap toujou gen moun ki anfas. Men sa k pou fèt la, ann fè l. Si gen de dirijan nan zòn nan ki pa bon, ki pa ka ede, ke prezidan chanje yo pou mete moun ki ka travay. Se konsa l fèt, wi. Paske prezidan pa yon lougawou. Li pa ka tout kote alafwa. Ok, li pa kapab. Men moun li gen sou tèren yo, fòk yo ka bay sèvis. Sa vle di, si gen bagay ki pou fèt, fòk moun yo ka fè l. Èske se pa yon appel du pied ke w fè la pou mande pou chanje kèk dirijan nan M mande sa deja, wi, plizyè fwa, wi, menm nan emisyon, m toujou mande l, wi. Paske lè moun yo bò kote w, yo pa ede w, fò w chanje yo, wi. Konprann? Si w pa chanje yo, se ou menm k ap pote konsekans lan. Wè po kase a, se prezidan k ap pote l. Paske se prezidan k t al nan eleksyon. Ok? Sa k ka fè yon dirijan pa bay rezilta? Èske se mwayen? Paske sa ka rive ke mwen m gen de responsab ke m konn pale avèk yo ki di ke yo gen yon pwoblèm de mwayen. Lè yo adrese yo a leta santral, leta santral pa reyaji. Sa ka rive, ka pa gen mwayen pou fè tout bagay. Jan m te di l talè a, pa gen mwayen vre. Paske nou pa pwodui isi, nou pa gen touris ki rantre, nou pa gen lajan. Sa vle di se ladwàn, se DGI sèlman ki kolekte kòb. Aprè sa, tout sa nou bezwen se nan men etranje. Epi tou, jan m te di l yon lè, e mesye TPTC yo pa t kontan avè m, mwen souvan di l, nou gen yon pwoblèm isi avèk enstitisyon etatik nou yo. Paske si TPTC la, antanke yonn nan pi gwo enstitisyon ki la pou fè enfrastrikti anndan peyi a, men TPTC pa gen kapasite pou fè menm yon wout seksyon kominal. TPTC pa janm gen kapasite pou loje menm yon pon sou yon ravin. M toujou gen pwoblèm sa, m toujou plenyen l. Paske si se yon peyi n genyen, nou gen enstitisyon yo la, nou gen kad. Enben, si moun ki la pa bon, se yon bann ansyen granmoun, enben chanje yo. Mete jenn gason, jenn fanm ki kapab. Men voye yo pran fòmasyon, oke, pou ke moun sa yo kapab, epi pou devlopman peyi a fèt ak moun sa yo. Etranje a ka vini byen ta, si nou pa kapab. Men omwen, premye sekou a, nou ka entèveni. Kidonk se pou sa m toujou ap plenyen. M ap di ke gen de lè se ekip lan ki pa bon. Fòk, epi fò m di w 5 an kout. 5 an vrèman kout. Wi. Konprann, paske nan kriz, twoub, tibilans politik, 5 an rive vit. Kòmsi gen de bagay ki p ap gentan fini. Konprann, gen ki p ap menm gentan kòmanse. Kidonk gen anpil pwoblèm. Mwen menm m pa kondane pouvwa a twòp paske yo pa ka fè tout bagay, paske m konnen pwoblèm yo. Men sa yo ka fè yo tou, si yo bay fè l, fò y asire ke yo fèt. Senatè Willo Joseph, se pou n retounen sou kesyon Sena a. Pou jan m wè w ap pale la, se ke ou se yon moun ki pa regrèt ditou le fèt ke jodi an ou pa kontinye ap syeje, paske se te yon ekip ki te bay pwoblèm. Bon, byen ke ou dwe rekonèt tou ke malgre tou te gen bon, te genyen de bon senatè jiska prezan. E jodi an la, sa k ap diskite, sa ki nan deba, se yon pwojè pou yon gwo pase men ki ta dwe fèt nan konstitisyon an. E pase men sa a ta dwe pèmèt, an kèlke sòt, kesyon Sena a pa la ankò. Avan menm ke m mande w èske w pou referandòm nan, èske w pou konstitisyon chanje, kite m tou mande w èske ou menm ou pou yo elimine kesyon Sena a, nou soti nan yon palman bikameral pou n travèse nan yon palman monokameral, yon sèl chanm. Jiska prezan, mwen di w mwen gen pwoblèm pa m avèk fonksyònman Sena a. E sesi depi la nuit dè tan. Sa pa t janm pi bon. E petèt se youn nan rezon tou ki te fè François Duvalier te ekate Sena. M pa konn rezon yo non. Paske ou konnen se Sena, se la haute cour de justice. Sa di sûrement, gen yon bann rezon ki fè ke Duvalier te ekate Sena. Men ou parèt jèn, donk gen de bagay ou kapab pa t konnen. Wi, mwen tande yo, wi, paske m yon ti jan vivan anpil depi m piti. Ah, ok. Jodi a, sa k pase? E prezidan an anonse referandòm. Yon pakèt sektè choke. Paske prezidan an pale de amandman konstitisyon oubyen chanje konstitisyon. Mwen menm m ap klè avè n, kòm dabitid, Wendel, m ap klè a tout moun. Konstitisyon an, tout moun admèt ke gen pwoblèm ladan l. Kèlkeswa sektè, kèlkeswa tandans lan, yo dakò ke gen pwoblèm nan konstitisyon an. Menm moun ou wè k ap joure nan lari, swa k ap fè manifestasyon ou autre opozisyon, yo konnen byen gen pwoblèm e yo tout pou chanjman an. Yo pa vle fè l a Jovenel, men yo vle l. Ou konn poukisa? Kòm gon batay kont Jovenel oubyen kont phtk oubyen kont Martelly, yo pa vle fè l, petèt yo ka panse si sa fèt, l ap fèt nan enterè Jovenel oubyen nan enterè PHTK, oubyen m pa konnen. Men sof ke yo gen yon rezon ki fè yo pa vle l. Men yo dakò pou l fèt, yo admèt ke konstitisyon an merite chanje. Mwen menm, sa m konprann, nou tout deja dakò. Nou tout dakò. Men ou pa vle Jovenel fè l. Men demen maten Jovenel pa la, ou mèt kwè m, kèlkeswa sektè ki pran pouvwa a, l ap fè l. Paske yo tout dakò pou yo fè l. Enben, gon bagay ki pou fèt. La, mesye pale de gouvènman tranzisyon, wi. Se nan tranzisyon yo vle, yo prefere ke l fèt. Petèt. Sa ke prezidan ap fè, yo pè a, yo menm yo pral fè l pou yo fè prezidan an pè. Pou yo fè lòt ekip la pè. Se konsa, wi. Sa l dwe la? Enben, m pa konnen, gon bagay yo pè fè yo pa vle. Ah, ok. Tout moun dakò deja. Nou dakò pou n konstwi kay la. Nou tout dakò pou n konstwi l. Kilè n ap met men? Kilès k ap deside di m met men jodi a nou kòmanse? Bon, nou tout dakò. Enben, nenpòt moun gen dwa deside. Kòm prezidan, se li ki o pouvwa, li konvenki ke fòk genyen chanjman an, enben, l lanse l. Enben, olye ke pou nèg yo fè sa y ap fè la, batay, anpeche nou pa dakò, ou konprann, pou n al pran yon 3 zan tranzisyon ankò, poukisa nèg yo pa ka antann yo dakò mete men? Enben, une fois pour toutes, daprè ou menm Wendel, André Michel se tèlman lògeye, tèlman gwo nèg ki fè li pa ka bay lanmen a Jovenel pou yo chanje sa. Alò se tèlman senatè Youri Latortue pi bon ke Jovenel ki fè yo pa ka antann yo. Moïse Jean Charles, yo pa ka antann yo. Sa vle di Nenel Cassy, vye frè m, nou pa ka antann nou? Sa k fè nou pa ka antann nou la a? Se pa pou enterè peyi a? Se kesyon sa m ta pral poze w. Daprè ou menm, sa k fè yo pa ka antann yo? Sa k fè yo pa ka bay lamen? Sa k fè yo pa ka chita? Yo pa ka dyaloge ansanm? Ebyen, se egoyis lan, wi. Se egoyis lan, wi, ki mete nou kote n ye la a. Nenel Cassy, se pou peyi Ayiti l ap travay, wi. Tout batay l ap fè la a, se pou chanje Ayiti, wi. Tout, alò, lè m di Nenel, ou konnen e vye frè m. Oke? Sa vle di tout batay ou wè Youri Latortue ap fè la, se pou chanje peyi a, wi. André Michel, avoka peyi a, avoka pèp la, se pou chanje peyi a, wi, y ap travay. Jovenel Moïse, se pou chanje peyi a l ap travay, wi. Se sa, wi, li ye. Ou kwè nan sa, ou kwè tout moun sa yo se pou chanje peyi y ap travay. Pou chanje peyi. Nou tèlman dakò. Ou wè m mande yo, paske prezidan Aristide te toujou di l, men anpil, chay pa lou. Enben, si nou tout konvenki ke Ayiti gen pwoblèm, enben, denominatè komen an se Ayiti li ye, enben, mesye dam, ann mete men ansanm pou n chanje sa. Kidonk, gade, ou panse se t ap youn nan pi gwo bagay ki t ap fèt sou tè a, wi, si yon bon maten nou leve epi n tande gon pak ki siyen antre pouvwa a e lopozisyon pou retire peyi a nan ensalubrite l ye la, nan mizè l ye la. Ou panse lemond, kòmsi pa t ap, se tankou yon lòt endepandans, wi. Kòmsi pou nèg yo di, bon, 25 an k ap vini, men sa n deside. N ap amande konstitisyon, oubyen n ap chanje konstitisyon an, men sa n ap fè. Men sa k pa t bon pou gouvènman Jovenel la, men sa k pa bon pou lopozisyon, men sa k pa bon pou lepeyi. Enben, nou tout ansanm, nou antann nou bò tab la la, epi kòmsi tout moun dakò, epi nou fè l. Enben, ou wè, lemond t ap gen yon lòt rega. Yo t ap wè peyi a yon lòt jan. Men frè m, egoyis, rankin, lemwa, anpeche nèg yo fè l. Kidonk mwen menm, m ap toujou di prezidan an, kontinye lonje men bay mesye dam yo. E m ap di mesye dam yo, fòk yo konnen ke pèp lan admèt ke gen 2 fòs isi. Pèp lan aksepte ke gen 2 fòs. Lopozisyon e lepouvwa. Paske si w pa nan pouvwa, e nan opozisyon w ye. Ebyen, pèp lan dèyè pouvwa e dèyè opozisyon an. Si peyi a tonbe nan twou pi mal ke jan l ye la, pèp lan sipoze bay opozisyon ak pouvwa a responsab. Paske se yo tou 2 ki aktè yo. Sa vle di si mizè a kontinye, ensekirite a kontinye, kidnapin nan kontinye, tout bagay sa yo ap kontinye avanse, ou konprann, enben, pèp lan sipoze bay responsablite a avèk pouvwa a e lopozisyon. Paske se yo 2 k ap dirije. Jodi a. Wi. Se jiska nouvèl òd. Kidonk fòk mesye yo konprann ke pwoblèm peyi a, se yo ki anjandre l, fòk yo antann yo pou yo rezoud. Nou pral pran poz lan, lè n tounen nou gen anpil lòt pwen ke nou pral pran. Kesyon 400 mawozo a, fò n ta pran l. Kesyon kidnaping, fò n ta pran l. Entèvansyon prezidan.